Misye pral kraze peyi a. Yo, Top G. Epi chen sa pa janm pap baye menm. Yo, an palan m pa gen fanm nan street la non men. Ap tou tann yo la wi. Wi, n ap tou tann yo monchè. Aprè midi a nou fann tèt yo a tòk la. Konsa wi. Woy. Sa sa ye la? Gen dans devan. Woy. Gade yon pakèt zankan. Woy. Gwo chòt. Bout bòt nan pye yo. Ann ale tande pitit pou yo pa manje nou. Ey, Shorty m pale. Aprè lè w fè radòt. Tòg ap rele nou, n ap vin ouvè kò nou. Avanse sou tòg medam. Gen dwa se yon pwoblèm ki gen devan an al kote yo pou n pa gen pwoblèm. Kòman nou ye medam? Nou anfòm wi e ou menm? Kòman nou wè frèch yo la sou tòg yo la? Nou pral nan dans? Sak pase? Pa konn epòk kanaval Lady. An palan nou byen rele nou Lady pou n met may sou nou la. Ki may sa n ap pale la? Jan nou ye la, nou panse nou ka met may sou nou? Kiyè ize a kiyè nèf sa w pi pito? Kòman? Sa w di nou pa nan vin pale anpil la. E rele m rele nou pou m vin kraze tèt nou a pawòl la. Nou pa konprann tòg la. On grenn bannann mi avèk on vèt, sa n pi pito? Kisa? Talè pou m ba yon lòt ankò. E Golden Bond kochon kaka. Oh oh, e pa moun fou mache tout jan nan peyi a. Ou pa konn fè zè nat fè nat li dòmi atè cheri, on fwa wi. Ey, ki jan le konprann sa yo di an? Mwen renmen nou. Bon, apa Lady yo te konprann men y ap fè kaka men. Yo, Lady a konprann n ap fè. Poukisa se. Ki grimas sa? M pa konn ekspresyon sa yo non men. Epi w ap pran tèt bann bagay ansyen ap. Lady nou gentan konprann, degaje n reponn nou Lady. Ebyen m aksepte l wi sa m ap pran l non. Ebyen m ap pran li menm paske m renmen linèt ki gri menm. Talè, talè medam, talè. Oh mesye epa n ale nou kite nou la. Bon ki fasil konsa, nou dèyè pran vijinite nou pou lage nou. Ou pa dakò l non. Ou pa dakò l non.